Byenveni nan diskou sou benefis de bay tete. N ap pale de benefis e depans yo de bay tete pito de lèt fòmil o lèt bèf, epi kòman lèt tete w ka chanje avèk bezwen pitit ou. Avan nou gade benefis yo, n ap eksplike kòman nou fè konnen sa. Rechèch di nou ke bay lèt tete bon pou kò w, pòch ou e bebe w. Nou te gade dosye avèk enfòmasyon ki soti nan syantis yo paske nou vle di w enfòmasyon ki kòrèk. Benefis pou bebe w. Timoun ki bwè lèt tete pa tonbe malad souvan e yo wè pi byen. E timoun ki bwè lèt tete gen pi bon dan e yo pale pi byen lè yo grandi. Benefis pou manman. Manman ki bay timoun yo lèt tete santi kò yo geri pi vit apre akouchman paske matris yo vin pi piti. Matris la vin pi piti paske w ap lage òmòn yo. Òmòn sa yo ede manman sispann bay san. Pi devan nan vi manman, l ap genyen mwens chans pou devlope kansè nan ovè e tete l. Bay lèt tete fè manman an pi kontan. Bay tete ede w paske ou lage òmòn yo ki desann strès ou. Paske lè w ap bay lèt tete, ou mete po w sou po timoun lan, ou santi w pi konekte avè l. Timoun ki jwenn tete pa kriye kòm timoun ki pa jwenn koneksyon sa. Sa fè pitit la e manman pi kontan. Kounye a n ap gade pri dachte lèt pito bay tete. Bay tete pa gratis, men li mwens chè dachte fòmil. Pou kòmanse, n ap gade pri de fòmil pito bay tete. Apre, n ap gade pri yo ki kache, tankou maladi e vizit lopital. Ou bezwen anpil bagay pou bay timoun ou lèt fòmil. Pri sa se 2 fwa pi chè ke bay tete. Men, bay tete pa gratis paske manman bezwen genyen bon nitrisyon. Menm avèk pri nitrisyon, bay tete se toujou mwens chè ke achte lèt fòmil. Timoun ki jwenn lèt fòmil fè plis tan nan lopital e yo bezwen wè doktè pi souvan. E timoun sa yo konn ta tonbe malad pi souvan. Vizit sa yo pa chè. Lèt tete fèt pou satisfè tout sa timoun ou bezwen. Menm fòmil yo ki pi chè pa ka fè menm bagay la tankou lèt tete. Lèt tete gen twa bezwen prensipal ke yon moun bezwen: glisid, pwoteyin e grès. Lèt tete menm bay timoun lan iminite ke l jwenn kot manman pou l goumen kont maladi. Li gen pwodwi chimik yo ki nesesè pou timoun nan ka grandi. Nou gen twa etap pou diferan kalite de lèt tete: lèt kolostwòm, lèt tranzisyonèl e lèt ki gen matirite. N ap pale sou twa etap de lèt tete ki rive depi 0 a 6 mwa. Kolostwòm se non lèt ki kòmanse 2-3 jou apre ou fè pitit la. Yo rele sa lo likid paske l pwès e gen yon koulè jòn e paske l gen anpil nitrisyon pou bebe. Kalite lèt sa gen plis nitrisyon pou ede timoun nan lè l pa gen ase pwoteksyon jou apre l fèt. Lèt tranzisyon rive pandan 3 jou e 2 semèn apre timoun nan fèt. Manman an fè plis nan kalite lèt sa pou bay timoun nan nitrisyon. Lèt sa gen plis grès ak kalori. Li pi blan e pi fen ke lèt kolostwòm. Lèt ki gen matirite se lèt ou genyen apre 2 semèn jiskaske ou pa ka fè lèt ankò. Lèt sa gen anpil nitrisyon tankou pwoteyin, kalori ak nitrisyon ke timoun nan ap bezwen pou devlope. Lèt ki gen matirite fèt jiska manman an dwe sispann bay timoun nan lèt. Timoun nan dwe bwè lèt tete l lè l fèt jiska li gen 6 mwa si sa posib e kontinye pou 2 zan o plis. Si w retire lèt tete a e mete l anndan yon bibon, lòt moun yo ka bay timoun nan lèt sa lè manman an pa bò kote l. Lè timoun nan gen 6 mwa, tanzantan ou mèt kòmanse ba li lòt kalite manje. Lèt tete w ka chanje si bezwen timoun nan chanje. Si manman an oubyen pitit la malad, lèt tete w ap gen plis nitrisyon pou pwoteje timoun nan. Lè timoun nan grandi e li bezwen plis lèt, manman an ap fè plis lèt. Adaptasyon sa yo fè ke timoun nan ka bwè lèt tete sèlman jiska li gen 6 mwa e l ap rete kontan e santi kò li byen. Konklizyon. Lèt tete gen anpil benefis. Li bon pou kò w paske l.